Yo, lè pral gen stablecoin sa, ou pral gen, li pral gon adopsyon anraje ki pral fèt ladann, anpil gran enstitisyon k ap brase trilyon, li pral ka itilize stablecoin nan pou yo fè tranzaksyon yo bokou pli rapid. Jounen jodi an la, pa egzanp, m gon zanmi, m pral, on eksperyans ke mwen fè, byen ke poko gen mas adopsyon non. M gon zanmi ke, e misye tèlman ap rann mwen sèvis, misye gen pwoblèm laptop, misye sou telefòn li l ap travay. Misye gen pwoblèm laptop. M di misye yo, depi kèk tan m te pwomèt misye, m di misye m ap fè w kado laptop. Epi m potko janm an mezi pou m te ka ba misye laptop lan, epi resaman la m ap pale avèk misye, m di yo, e ban m ba w laptop la. Misye, m di misye konbyen kòb ou ta tcheke laptop la? Misye di laptop la ap koute l 500 dola. M di misye, eben ok, pa gen 480 dola, yon bagay konsa. M di misye ok, m ap voye 500 dola ba ou. M di misye kòman pou m voye kòb la ba ou menn? M gen bank to bank. M gen bank an Ayiti, m se Ayiti wi. M di misye m ka fè yon bank to bank. Misye di non monchè m pa gen bank, m pa gen kont an bank non menn. M di yo, ou pa gen kont an bank menn, kòman w fè pa gen kont an bank? Misye di ban m crypto menn. M ale sou Binance, m voye 500 dola, 500 USDT ba misye. Misye gentan, menm kote m voye l ba misye a, kèlke zè pita misye voye mesaj ban mwen, li montre m l achte laptop la. Sa vle di misye gentan desann kòb la, l achte laptop la. Alò ke si m te fè bank to bank, si misye pa t nan menm bank ansanm avè m, li t ap tann yon jou pou l jwenn kòb la. Pa egzanp, m Sogebank, misye, si l te Unibank, li t ap tann yon jou pou l jwenn kòb la. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, si misye te nan menm bank ansanm avè m, kòb la t ap rive imedyatman. Si misye te Sogebank, li te gen tout kòb la t ap rive imedyatman. Men misye t ap al pran yon pakèt bann kòb pou l al dèyè kòb sa a, pou l al pran liy labank. Li gen dwa rive jodi a, ou di e 100 dola sèlman ou ka ba li oubyen 50 dola, ou pa ka ba l tout 500 dola. Sa a se just yon eksperyans ke m fè resaman, m ap montre nou. Epi kounye a la, yo pral legalize stablecoin sa a, kote Etazini di, yo, mache a ouvè. Mesye, nou pral wè koze nan bagay stablecoin sa a, men. Ki pral fèt, kote bank la ka, bank ka custody stablecoin. Anpil bank ki pa vle manyen stablecoin pou kounye a la, se akoz de pwoblèm bagay sa ki genyen an. Lè bagay sa pral gen, anpil frè pral desann, et cetera. Yo, guys, pral gen plake nan mache kripto a, paske bagay yo pral bokou pli aksesib. E yon nèg ou bezwen stablecoin pou antre sou mache a, pou sòti sou mache a.